Dosye Nancy Dorléan, Sébastien Petit, Harry Bretous. Aktyèlman la, kot m ap pale avè w la, anndan dcpj, l ap reponn kesyon teknisyen, anketè dcpj yo. Direksyon santral polis jidisyè. Où que vous soyez, suivez. Pou timoun sa yo pa jwenn jistis, sèke fò Morvan John Colem disparèt. Toutotan Morvan John Colem sou latè, timoun sa yo, nou mèt kwè y ap jwenn jistis. Aktyèlman la, yon kokennchenn kriminèl notwa, bandi kriminèl ki nan tèt meri Pòtoprens. Kiyès li ye? M te di nou l deja, se te Morvan John Colem an premye ki te anonse nou ke Luckson Janvier se pwochen mè de Port-au-Prince. Arète soti pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la a, menm pa dezèdtan kiyès ki nan tèt meri de Port-au-Prince? Yon kriminèl, yon gang, yon bandi, yon nèg ki te patisipe nan masak epòk 2004, Luckson Janvier. Où que vous soyez. On jèn gason m toujou wè k ap fè komik sou Facebook lan, li rele tèt li pwofèt. Kiyès ki pwofèt lan? Li bay non l rele Berger. Lè l rele tèt li pwofèt Berger, m pa konn si se bon non l. Li gon manda pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la de commissaire du gouvernement de Port-au-Prince lan, Lafontant. Enben pwofèt Berger kote yo wè l, y ap mete l anba kòd. Morvan John Colem kote l konn kote l ye, l konn kote l dòmi, l konn nan ki chanm kay li ye. Menm si ke yo ta bay komisè di gouvèneman a tout chèf polis plis CSPN al chèche l, y ap fè bak yo p ap tou, yo p ap pral chèche l. Où que vous soyez. Adrès li ap vini kounya la, ou menm komisè gouvènman, si w vle al pran pwofèt Berger, al pran l kou nan adrès m pral bay talè la. Bann lach, bann mafya, bann blofè. 3 djòb, 3 fonksyon depi w okipe peyi aktyèlman la nan peyi Dayiti ou tou rich. Depi w nan dwòg ou bon, depi w nan kidnaping ou bon, depi w se gang ou bon, depi w se jounalis nan peyi Dayiti ou bon. Kote mwen menm mwen avè w n ap pale la a, yon gang jounalis ki rele Emmanuel Jean François misye demisyone. Karayibè don mafya. Èske rès yo ap demisyone? Nou pa konnen. Men sa youn nan gang yo k rele Eguilès e Delva, li di l te manje kòb la vre. Yon bagay ki rele tèt li Ayiti Kolèj. Li met tèt li avèk yon lòt ti mafya k gen nan larepiblik ki rele tèt li Carel Pèdre pou fèt 40 an ni yo di ke yo wi yo pral bay yon jèn gason bous. Men al li kritè yo w ap konn ki bous li ye pou al etidye nan an Ewòp. Yo pa di kibò si se an Frans si se an Almay, Morvan John Colem ap vin a dosye a pou ou. Bann mafya, n ap sèvi ak non nou nan larepiblik fè kòmsi se moun nou ye. Lè nou pa masisi, lè nou pa nan masimadi, nou nan vòlè. Lè nou pa nan vòlè, nou nan dwòg. Bann jounalis mafya nan peyi a. Malerezman pou nou, 21èm syèk, Morvan John Colem est né. Bat bravo pou tèt nou e bat bravo pou lajenès. Rete branche kokenn chenn emisyon sa a, li rele l Ayiti kò touni. Lè yo pran Ayiti toutouni, yo panse n ap afebli? Enben, Ayiti kò touni an pi wouye, pi koupe. Bat bravo pou tèt nou, bat bravo pou lajenès. Moun Okay mwen yo, kote n ap tande radyo sa m salye nou. Nou branche aktyèlman la a nan sid peyi a sou radyo tele Karamèl. Nou salye pdg radyo Karamèl ki se Rutshelle. E an menm tan tou n ap pati nan Grandans pou n al salye pdg radyo Lèzirwa Entè, kote aktyèlman la nou live and bibo an dirèk sou tou lè 2 depatman sa yo. M salye tout moun sid peyi a. 25 an! Ke m kwè menm ki kite yon pitit nan peyi Dayiti. 24 jen ki sot pase la, vagabon san fwa ni lwa, kriminèl notwa nan la repiblik, gang ak vès nan peyi a, arive yo asasinen yo. Malerezman, m gen dwa di timoun sa yo te konn danse. Si yo pa t konn danse, yo te gen dwa la nan la repiblik jiska prezan. Atis Misty Jean, ke anpil moun renmen nan la repiblik, te fè pati de dosye sa. E jiska prezan l fè pati de dosye sa. Jiskaske bagay la fin klè nèt. Ou konprann? Epi kesyon de Misty Jean pou nou mete l de kote. Men jiska prezan, li fè pati. Gen yon gwo nèg yo sipsone kòm yon nèg ki ta Sakrifye timoun yo. Asasinen timoun yo. Misye rele Harry, Jean Robert, Robert Harry Bretus, jan l rele an. Pa t gen moun. Eksepte gran milyonè parèy li, pa t gen nèg nan klas mwayèn nan panba a, sof anplwaye l yo ki te konn nèg sa a vrèman. Medam, mesye. Men lè m di nou sa, moun ki arive bay kèlke enfòmasyon de grenn gason sa l rele Morvan John Colem. Kit ou vle l, kit ou pa vle l. La, o nivo de BBJ, nou bay sa nou bay pou nou bay la. Tout nèg ap di kiyès k Harry Brutus, kiyès k Harry Brutus. Nou ale bring, nou di w ke se towo sa a, li gen Haiti Shipping Import Export. N al gade nou jwenn towo sa son nèg ki gen kòb tout dan l jan nou wè l jan nou wè l kage kò l nan dcpj m ap di nèg dcpj tou lè nou arete ti malere gon jan nou prezante ti malere a kou nou wè pran gran nèg nou pran gran nèg la e kòm se manman nou e papa nou gon jan nou prezante l nan larepiblik nèg la m pa menm kwè minòt la byen tache nan bra l tèlman l alèz bidon dlo l nan men ni. Lè nou pran ti malere yo, nou, yo al kouche atè nou met pye sou yo, bann sousou nan la repiblik. Sak fè pat Morvan John Colem ki te nan bri anndan dcpj? M pa di ma pou nou maltrete moun, men bay tout moun menm valè. Où que vous soyez, où que vous soyez, suivez Haïti Cottony. Towo sa ki rele Harry Brutus lan, son towo ke Jèn ti gason 20 tan an abitye al danse nan yon otèl kote l genyen nan Taba a. Malerezman fèy mwen bay mwen pa sou mwen la pou m pou m sonje non otèl misye Taba a. Men Harry Brutus gen ti genyen genyen kouzin ni Sherley ke ki ke li menm li antrene nan bagay danse. Pafwa l konn soti avè l al moutre l danse. Yon jèn demwazèl nan ventèn. Gon fwa l al danse avèk li, towo k rele Harry Brutus la wè bèl tifi a, li aranje l, anmède Sebastien, paske Sebastien premye fwa l danse pou li, li tou kenbe Sebastien kòmsi l se ajan Sebastien, nan sans Sebastien se yon ti bononm ki tèlman konn danse, en, kot misye rive l fè fanatik. Etan done jèn demwazèl sa a ki se fanm deyò Harry Brutus lan, sa vle di l fè yon grenn pitit la avè l la, e kouzin Sebastien yo te konn al danse. Dikou, misye wè tifi a avèk Sebastien, li mande Sebastien fè l renmen avè l. Sebastien pale pou misye, misye renmen ak tifi an. Towo a vin fè pòz ajan Sebastien, kòmsi ajan de, kòm k ap chèche kontra pou Sebastien. Misye chèche plizyè ti kontra pou Sebastien. Epi yo separe kòb la a de. Men dènye kontra anviwon 4 mwa ke misye jwenn pou Sebastien, e lè Sebastien jwenn kontra sa yo, li pa fè l pou kont li, li apateni avèk yon gwoup de dans. E nou sonje m te bay gwoup de dans lan isit nan, isit nan sou radyo BB, BBJ Entènasyonal. Ebyen li al chèche moun ki konn danse, li akonpanye l kòm Nancy Dorlean, kòm lòt jèn demwazèl la e kòm Cupido. Dikou, lè li gen moun sa yo nan men li, apre chak evenman, li peye yo. 4 mwa de sla, Sebastien al danse pou towo k rele Harry Brutus lan, gran nèg sa k chaje lajan. Konprann? Pandan sa m di w dan lavi, kèlkeswa sa w fè, l ap swiv ou. Misye te fè yon bagay an 1995 lè yon bato te soti Trinidad and Tobago pot diri nan peyi Dayiti. Gon malere, kapitèn bato a te fè yon erè nan yon machin li t ap kondwi anndan bato a, ki te pran yon malere ki t ap travay pou yo. Yo kraze malere aktyèlman la ki Lèzetazini Damerik. Tout kò malere a kraze, li fè 3 jou nan koma. Yo dedomaje malere a 20 mil dola, Harry Brutus pran 15 mil dola, l bay avoka a 5 mil dola. Yo pa bay malere a anyen! 95 995. Ou wè lè chinwa yo k ap travay, lè nou ap travay, n al chèche dosye tout kote, bann ti parese, ti detraktè k sou rezo sosyo yo. Al aprann chèche enfòmasyon, bann kreten, e pa lè Morvan fin pale pou n ap vin fè bwi. Èske w konprann? Ebyen jèn ti gason an depi 4 mwa medam mesye li gen pwoblèm ak Harry Brutus. Gon kontra k fèt, Harry Brutus pa peye. Misye fin danse, li plen dansè, dansez avè l. Pou l peye yo, malerezman l pa janm ka peye yo. Harry Brutus ap moute l desann, moute l desann. E ti bononm nan, a 20 tan l lan, ou konnen lè w gen 20 tan ou pa gen anpil eksperyans, on ti jan fouge. Epi tou, gon ti jan, ou pa ka fè depasman de swa. Harry Brutus ta di misye kèlke ti pawòl. E kòm engra, m te ba w tèl bagay deja, gad on ti kòb ou gen nan men mwen, gad on ti kòb ou gen nan men mwen, ou gentan ap fè on pakèt X oubyen Y, Z. E ti bononm nan li menm, medam, mesye, ta reponn Harry Brutus mal. Li ta sanble l di Harry Brutus li menm li pa konn nan masimadi ak pesonn. Lè l travay, fò l touche, tout dansè yo panse se vòlè l ye, li ba l kòb la, epi yo pa bagay. Epi, sa kanpe la. Lè Harry, lè Sébastien Petit, lè ke misye vin kay kouzin ni, ke ti bononm nan ki rele Harry Brutus lan li menm li te gentan ansent kouzin nan lontan, yo gon pitit, ke misye anfème kay, nòmalman l okipe pitit li, li mete fi a. Dikou, lè Sébastien Petit vin nan kay la, misye depi la misye sòti, oubyen misye pran kèlke mèt de distans de Sébastien Petit, medam, mesye. Se pa yon bagay ki janm piti. Sa vle di, depi 4 mwa, Sébastien Petit avèk Harry Brutus, lèt ak sitwon. Gon kontra Sébastien vin jwenn. E pandan m ap pale avè nou la, fò m di nou ke papa Bretòl, m ap di nou an ke Sébastien pa pote non l lan an rezon manman pa t vle Sébastien pote non papa. Papa ke tout moun konnen k rele Ti Papa, yon mekanisyen nan peyi Dayiti. Lè pitit li te fin mouri, misye, premye sa misye fè, misye lage kò l nan lakou Jeremi. E misye sòti. E misye menm nan sòti l, yo di l se 3 moun ki fè zak la. E dcpj tout bon vre konnen se 3 moun ki fè zak la vre. Sa se bagay mistik moun, mwen m pa rantre nan bagay konsa. Si nèg la soti l fè afè l, yo di l men sa k pase. Sa se bagay ki pase. E egzakteman sa misye di 3 moun nan, dcpj konnen se menm bagay. E ti bononm ki rele Harry Brutus lan, misye fè Sébastien ènmi jire. E lè Sébastien li menm vin jwenn yon kontra sè dènye jou nan men Misty Jean, e m pa konn kòman l te fè pou l jwenn li, kiyès ki tcheke l pou li, èske e zanmi Misty l ye, oubyen kèlkepa kot yo te ye, je sais pas. Ti bononm sa k rele Sébastien Petit a, kòm li gen ti zanmi l 25 an, ti zanmi l 23 an, 24 an, Anaïka, Nancy Dorléan, Cupidou, ti bononm Kafou a, li ramase yo, medam, mesye, li ale, li ale, l al fè repetisyon de live Misty Jean te genyen pou l fè semèn dènyè la. Arive yo fin danse nan Le Villate, yo t ap pran moto pou yo desann lakay yo devan Le Villate, Misty Jean di ke li pral achte kèlke choz o nivo de Dèlma, medam, mesye, pou konsè la. Epi, li fè yo moute. Men ti medam yo t ap pran moto devan, e ti mesye dam yo t ap pran moto devan Le Villate pou yo al fè wout yo. Li fè yo moute, e arive Dèlma 31, devan restoran ki genyen Dèlma 31 an, li depoze yo. E tout moun wè, li depoze 2 nan yo. Pami 2 nan yo a, youn nan yo k mouri Nancy Dorléan soti deyè a, li moute devan an. Sa vle di moun ki devan desann, epi Nancy Dorléan vin moute devan, epi Sébastien ret dèyè. E Nancy Dorléan di Anaïka a lòt demwazèl la ke m ap moute Petyonvil avèk Sébastien Petit. Kounye a la, nan menm ankèt la, m ap mande èske se pa pandan Sébastien Petit chita avèk Nancy Dorléan, èske e pa pandan, paske refleksyon premyè la, se pa t pou tounen Petyonvil. Èske e pa pandan yo chita li di ke l gen kòb li nan men vagabon sa a? Kòm madanm atis lan, Misty Jean, se Tomasen l rete, èske l p ap tou posib pou m moute Tomasen pou m al chèche lajan m nan men vagabon sa a, ki rele Bretou an? Epi, sa ka rive, l ekri l yon mesaj sou lòt yo, lòt yo pa menm wè menm, li di l ap moute Petyonvil avèk Sébastien Petit. Li moute bò Misty Jean, kounye a la Sébastien Petit nan machin nan. Jiskaprezan m ap pale avè nou la. Men pandan Misty Jean te nan machin nan ak 4 mesye dam yo, Yo te tande Misty Jean plizoumwen yon ti jan nan yon ti diskisyon avèk yon moun l ap di papi, papi, papi. Devan dcpj, lòt 2 timoun yo di yo pa konn ki papi, èske se papi natirèl li oubyen papi mennaj, medam, mesye. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BB. E lè ke premyè deklarasyon madam Misty Jean te di ke gen 2 nan ti medam yo ki te pran moto an, epi devan dcpj la l kontredi tèt li, li di se pa vre, eben dcpj mande manzè poukisa ou fè 2 deklarasyon diferan. Ebyen manzè ta reponn ke se mari l ki pa vle pou l pot moun nan machin nan. Se mari l ki pa t vle pou l machin nan, li te vle manti avèk mari l, se sa k fè li te gentan fè deklarasyon tèt chat sa yo nan medya a. E, medam, mesye, li gen dwa menm posib vrèman. Ou pa konnen kòman moun nan sou, ou konprann jan nèg Ayiti enpozan, sitou lè se yo k bay kòb, lè se yo k bay byen materyèl. Jis la nou pa gen pwoblèm avèk li. Men nou menm sa n ap chache jiskaprezan, jiskaske Arif, Ari Bretou pale, e depi l pale tout dosye ap vin la, nou mèt kwè nan sa m di nou an, se ke Ari Bretou ret Tomasen ak Petyonvil, Madam Misty Jean ret Tomasen tou. Se sa sèlman. E lòt pwoblèm se ke nou poko janm jwenn kote, dcpj poko janm jwenn kote timoun yo te desann machin nan, poko gen videyo k moutre kote yo te desann machin nan sou plas Senpyè. Se sa sèlman le pwoblèm. Où que vous soyez. Nou menm nan kad danaliz nou t ap fè, nou te mande la Repiblik tout antyè, moun ki kache Vagabon sa a ki rele Ary Bretou a, daprè dcpj c'est un voyou, c'est un criminel. Nou mande moun ki kache misye anndan lakay li, paske si yon moun y ap site non w nan radyo, si w pa koupab, se rann tèt ou a lajistis nan nenpòt kèl peyi a, poukisa misye arive kache tann dat sa a? Medam, mesye. Aprè n te fin fè pwen vandredi nan emisyon tribinal pèp la, ebyen, an sware vandredi swa, te gon kokennchenn, te gon kokennchenn, kòman te, filati, fouy ki te fèt anndan kay Ary Bretous, anndan lakou Petyonvil. Jij depè Carl Henry Destin, ki se jij depè AI, paske jij depè prensipal la, misye, a lè aktyèl, misye Lèzetazini Damerik, misye rele Ernaud, jij ki titilè la, ebyen, jij ranplasan an, jij sòb lan, misye rele Carl Henry Destin. Misye t akonpanye dcpj. Ti mesye dam briyan, byen abiye, anfòm. E yo mande lapolis de Petyonvil fè filati. Sa vle di bare, fè baraj la pou yo. Ebyen, yo tcheke kay ti bononm ki rele Ary Bretou an. Misye gentan chape poul li. Medam, mesye, sa rete la. Lè eleman enpòtan yo jwenn kay misye, yo jwenn yon klewou chaje san. Sa a, se yon prèv. M gen dwa di se menm yon prèv konkrè. Di ti kreten yo vin pran nòt epi chita la ap fè detraktè sou entènèt. Medam, mesye, yo pran klewou a, yo desann o nivo dcpj ak li. Yo p kite misye la. Jodi an se mèkredi. Lendi swa byen ta, medam, mesye, 2 zè di maten, se te, bon, m gen dwa di w madi maten. 2 zè di maten, menm jij la, Carl Henry Destin, akonpanye de dcpj, medam, mesye, y al fouye kay Tomasen an, ti bonnonm ki rele Ary Bretou a, misye sove, misye chape poul li, yo pa gentan met lapat sou misye. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Ary Bretou, tèt misye cho. Paske nou te deja di,. Kèlkeswa kot misye ye a, y ap met lapat sou li. M te deja di sa deja. Mwen di ke misye poko kite peyi a. Pa bliye, medam, mesye, lè Morvan John Colem ap pale, pran nòt! Pran plim nou! Si n ap manje, pran kiyè nou manje, men pran plim nou tou pou n ap note sa m ap di. Mwen di ke misye poko kite peyi a, mete lapat sou misye kèlkeswa kote nou jwenn li, paske an rezon de kowonaviris lan, misye pa kite peyi a, e tout moun ki sere l anndan lakay yo, yo tout se koupab. E dcpj, kot misye te ye yo, fò l mennen nou nan tout kay sa yo. Où que vous soyez. Jistis pou Nancy Dorléan, jistis pou Sébastien Petit. Medam, mesye, pa janm bliye m di nou, m gen pitit fi, m gen pitit gason, yo te ka pa m yo tou. Sa ta di menm travay m t ap fè pou yo a la, e menm travay la m ap fè non sèlman pou Nancy Dorléan, men osi pou Petit Sébastien e menm pou Tina Anaïka epi avèk Koupidou. Paske dcpj t ap pran gwo presyon pou yo akize 2 lòt timoun yo kòmkwa sa avè yo l te ye. Se Morvan John Colem ki kanpe! Menm nèg ki rele tèt li Evel Fanfan m tande ki se konsiltan sena, ki konsiltan nan meri de Dèlma, ki se konsiltan an menm tan pou X pou Y yo, e li m tande ki t avoka Misty Jean l te gentan pase akote ap rele ti medam yo, ti mesye dam yo sou non òganizasyon dwa moun pou l ap detounen yo pou yo pale lòt koze. Où que vous soyez, suivez Haïti Kòtoni. Lè Morvan John Colem la, nan yon peyi kote jij pa bay jistis, kote avoka p ap plede bon koz, kote lapolis p ap travay pou moun sivil, nou panse ke Morvan John Colem p ap jwe tout wòl yo, n ap sezi! E petèt sa yon pakèt ti vagabon ap di, Morvan John Colem ap pale moun mal. M ap pale moun mal pandansetan kòb kat Petro Caribe fini. M ap pale moun mal pandansetan kòb CIRH fini. M ap pale moun mal pandansetan dè milyon de dola ap fonn anndan chak ministè yo. Kòb entènasyonal ke pitit pitit mwen pral peye, pitit pitit pa w pral peye, ap fonn nan seri de ti dilè dwòg, nan seri de ti kriminèl. Epi kounye a la n ap di Colem ap bay manti sou moun. Bann makawon, bann dyab. Èske pousyè yo soti nan kapital la? Èske adoken poze tout kote? Èske gen dlo nan kapital la? Èske gen kouran 24 sou 24 nan peyi a? Bon, si te genyen yo, sèke Morvan John Colem t ap pale moun mal. N ap konn jòj talè. Que vous soyez, suivez Haïti. Ale, kriminèl notwa, daprè dcpj. Mwen menm la m di, pa lè m di kriminèl notwa, yo sipsone l kòm yon mafya. Mwen m pa konnen èske tout bon vre l se li k kriminèl la. Men m di daprè dcpj, kriminèl notwa, daprè dcpj. Aribretou, li rann tèt li nan komisarya Tomasen an pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. M gen yon zanmi nan komisarya Tomasen an. E pou sa, depi maten l ap rele m, men malerezman, m t ap regle yon seri de aktivite, m pa t ka pran w. M konnen w konnen m, anpil love pou ou, ou fè travay pa w la kòm chinwa. Men, medam, mesye, towo a rann tèt li o nivo de Tomasen. Misye bagay la cho pou li, li rann tèt li. Koulye la, misye sipoze nan dcpj tout moun ki te sere l yo pou l bay moun yo e moun yo sipoze reponn kesyon lajistis paske nèg sa yo gen gwo kòb nan sak. Pa bliye m te di nou vandredi a misye te kase kofrefò li, li mete tout kòb li nan sak. Lè l chape poul li a, sonje vandredi m te di nou sa nan mikwo sa la nan tribinal pèp la, sètadi misye fin pran tout lajan l genyen, li fin bay moun, men moun ki pou responsab tèl kòb, men moun ki pou responsab tèl kòb, paske l konnen l pral nan men dcpj, li p ap gen kontwòl anyen deyò a, ebyen misye fè tout lajan l yo, swa l rele jij li gentan bay tout jij li, swa l rele palè nasyonal, oubyen swa l rele tout baz li yo, epi l di yo ke yo di l rann tèt ou, kè poze, men pil milyon ou remèt avèk pil lòt moun ki pou fon jan pou yo sove w. Se sa k fè misye rann tèt li aktyèlman la, pou mwen menm, daprè analiz pa m. E tonton, si w bay kòb ou pral pèdi kòb la paske Morvan John Colem egziste toujou tonton. Al sou YouTube la, enjoy nou, voye bagay sou YouTube la pou n sipòte YouTube la, pou n sipòte BBJ Entènasyonal. Bat bravo pou tèt nou, bat bravo pou lajenès. Suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Tankou Chadonyè Lèzanglè Tibiwon, tankou Chantal Manich Ilavach Tòbèk, tankou Aken Kavayon Senlwi di Sid, Kay Kanperen Manich. E moun sa yo la aktyèlman la ki branche atravè radyo televizyon Karamèl k ap pran bagay yo live la wi. Èske w konprann? M salye tout 2800 moun ki sou Facebook la, ki sou YouTube lan. E m salye 8457 moun ki sou paj Facebook bat bravo pou lajenès la. Anpil respè pou nou. Lè n sou YouTube la, toujou bay ti dola yo, ti 2 dola yo, k ap itil radyo a nan fen mwa a. Nou pa bezwen ap pral di lajenès men kontribye pou bagay. Ou ka travay depi la! Ou patisipe. Lè w nan Facebook la, ou tou al sou subscriber, ou vin manm paj radyo a, bat bravo pou lajenès. E konsa, ou sipòte radyo a, epi nou tout nèt, nou fon sèl, epi lè n ap batay, nou pa pral bezwen rele palè nasyonal, nou pa rele primati, nou pa rele ministè, e pyès mafya, epi nou menm nou ret la antre nou lajenès, nou fon bagay serye. Paske radyo sa w ye la, se radyo bat bravo pou lajenès, paske w anrejistre o nivo de Kebèk e federal pou n fonksyone nan radyodifizyon e nan ajans de piblisite. Nou legal! Se sa k fè w wè ti nonm ki rele tèt li Ti Johnson nan, jan yo rele l Ti Johnson, Ti Johnson sou rezo sosyo yo, l fè jan pou l te bloke GoFundMe lajenès la, paske radyo sa pa radyo ki ta pral fè piblisite pou phtk, e pa radyo ki ta pral fè piblisite pou Masimadi, e pa radyo ki ta pral fè piblisite pou mafya ki genyen nan entènasyonal la kòm Laurent Lamothe ki vòlè kòb Petro Caribe a, Michel Martelly a, tout rès minis lalo yo. E pa sa ki ta pral fèt, e nòmal pou yo bat pou yo te bloke kòb Petro kòb BBJ entènasyonal la. Men radyo a fèt, Morvan John Colem se yon entelijan li ye, kòb potko menm debloke, nou te gentan lwe lokal, nou te gentan anrejistre BBJ entènasyonal. Kounye a pou nou legal pou nou pale, se yon nèg ap rele, w ap rele BBJ entènasyonal nan lajistis, se pa Morvan John Colem, se sou konpayi n ap fonksyone la. Bat bravo pou tèt nou, nou pa janm fè anba tab pa rapò a nèg k ap fè radyo nan chanm kay. Nou lwe kote lajenès mete nou pou n enjoy. Bat bravo pou tèt nou, epi kenpòt nèg ki prè pou al devan lajistis, rele Morvan John Colem pou n al frape. Où que vous. Nan premyè sikonskripsyon de Pòtoprens, nou jwenn Belè, nou jwenn Lasalin, nou jwenn Pòs Machan, nou jwenn Kriswa, nou jwenn Solino, nou jwenn Ti Cheri, nou jwenn Sanfil, nou jwenn Fò Nasyonal, nou jwenn Nazon, nou jwenn Lali, nou jwenn Moso nan Nazon, nou jwenn Boudon, nou jwenn Miso, nou jwenn Fò Nasyonal, jan nou te di l la. Nan dezyèm sikonskripsyon, medam, mesye, nou jwenn Kafou Fèy, nou jwenn Kanapevè, Tijo, Bwa Vèna, Avni Kristòf, epi nou jwenn tout Kafou Fèy. Epi nan twazyèm sikonskripsyon, pi gwo sikonskripsyon nan Pòtoprens lan, nou jwenn Fontamara, nou jwenn Anba Lavil, nou jwenn Tibwa, nou jwenn Savann Pistach, nou jwenn Bisantnè, nou jwenn Vilaj de Dye, nou jwenn Gran Ravin, nou jwenn Matisan, nou jwenn Mòn dè Kayèt, nou jwenn nan Beny, nou jwenn Anba Mapou, nou jwenn Delwi, ki sou Tibwa yo anlè a, nou jwenn Sòre, nou jwenn Dekayèt, nou jwenn Kaz, ri dè Kazèn, nou jwenn Chandmas, ri Chandmas. Men pou sa nèg yo ap goumen nan kapital la. Radio BBJ International. Semèn dènyè la,